Èske w te konnen ke menm lè w pa jwe okenn enstriman, li posib pou w aprann li mizik? E menm si w se yon mizisyen ki konn jwe mizik deja, men ki pa janm konn li yon patisyon, videyo sa se pou ou. Donk, nan 5 minit, mwen pral montre w kòman pou w li mizik e w pral rann ou kont ke se pa te si difisil ke sa. Bonjour, non pa m se Marcelin Marcel Pierre, se sèvitè ou. Mwen m se yon teyolojyen, se mizisyen, pwofesè de mizik, n ap anseye nan des écoles, dans les commissions scolaires ici à Canada, Québec. E n ap jwe osi nan Famule Jazz de l'Université Laval. Sa vle di nou nan mizik. Se ansyen mizisyen òkès ke w renmen anpil la, Tropicana d'Haïti, ancien saxophoniste de l'orchestre Tropicana d'Haïti. Donk, jodi an, nou pral montre w kòman pou w li mizik. Anpil moun toujou panse ke li mizik se tèlman difisil. E menm lè w pa jwe okenn enstriman, si w jwe enstriman deja tou, ou pral wè nan 5 minit, m pral montre w kòman pou w li mizik. Ou pa janm konnen, sa ka petèt yon debi aprann yon enstriman kèlkonk. Donk, swiv nou 5 minit sèlman, nou pral montre w kòman pou w li mizik. Donk, se pa difisil, m ap mande w jis swiv videyo sa. Ok, ann ale! Premye bagay ke ou dwe konnen, se ke tout son ou tande an mizik, yo pwodui pa sa ke nou rele nòt. An mizik, ou gen 7 nòt. Donk, ou genyen do, re, mi, fa, sòl, la, si. Bon, n ap mete do antre parantèz paske anpil fwa nou gen abitid tande do, re, mi, fa, sòl, la, si, do. Sa sonnen tankou ou te gen 8 nòt, men an reyalite se 7 nòt. Se menm do ou te genyen pli ba ke w vin jwenn pli wo, sètadi nan yon oktav pli wo. 7 nòt an mizik. Mentnan, lè w fin genyen 7 nòt an mizik, nou gen sa yo rele figure de note ke ou pa dwe konfonn avèk nòt. Les notes oubyen les noms de notes, yo pwodui son, tandiske les figures de notes, se yo menm ki pral pèmèt ou make la durée des sons. Paske tout son pa gen menm dire. Donk, ce sont les figures de notes ki pral pèmèt ou make le temps. Donk, ou gen osi 7 figures de notes. Eskize m avèk jan de kreyon elektwonik sa, nou pa ka ekri byen. Donk, 7 figures de notes. Se la ronde ki vo 4 tan, la blanche ki vo 2 tan, la noire, la noire ki vo 1 tan, la croche ki vo demi tan, e la double croche, triple croche, quadruple croche. Se an tou 7. Men nou pa pral ba w tout jodi an, paske nou pa vle ba w twòp bagay an peu de tan. Donk, sa n ap mande w pou idantifye jodi an, ce sont les notes et les figures de notes. Les notes, yo pwodui les sons, tandiske les figures de notes, la durée. An fèt, yo make la durée. Mentnan, lè w fin genyen nòt ou gen figure de notes, n ap bezwen ekri mizik. Pou nou kapab plase nòt yo, n ap bezwen yon ansanm de 5 liy e de 4 entèliy. Donk, ansanm de 5 liy sa ou wè sou pòte an, ke lè n ap konte nou sipoze kòmanse anba, de bas en haut, 1, 2, 3, 4, 5 liy, epi nou gen 4 entèliy, de bas en haut ankò, 1, 2, 3, 4. Donk, sa rele pòte. P O R T E accent aigu, E muet. Donk, se sou pòte a ou pral plase nòt yo. Men, ou gen yon bagay ke w bezwen. Ou pa ka plase nòt yo konsa. Ou pral bezwen sa nou rele kle. An mizik, ou gen diferan kle. Ou gen kle de sòl ke nou gen la, Sa w wè sou ekran an, nou gen osi kle de fa e kle de do. Jodi a nou pral rete sèlman nan kle de sòl. Donk, kle de sòl la, kòman w plase l sou liy lan, ou plase l konsa. E si w gade byen, w ap wè dezyèm liy lan vin twouve l anndan vant kle de sòl la. Sa se dezyèm liy lan. Donk, lefèt ke dezyèm liy lan twouve l anndan vant kle de sòl la, nou pral rele dezyèm liy lan sòl. Mentenan, akoz de kle de sòl la, nou kapab, piske nou ka idantifye e de, non dezyèm liy lan, donk si nou gen non yon liy, kounye a nou ka twouve non lòt liy yo. Donk, lè nou fin gen sòl, si n ap monte, sa vle di, si n ap monte, vers la droite, aprè sòl n ap gen la. Pa bliye lojik lan se aprè chak liy, yon entèliy. Donk aprè sòl, n ap genyen la, aprè la, n ap genyen si, aprè si, n ap genyen do, aprè do, n ap genyen liy sa ki re, aprè liy sa, n ap gen entèliy sa ki mi, aprè mi, n ap genyen fa. Mentenan, si n ap desann avan sòl, nou genyen fa, avan fa, nou genyen mi. Mentenan, si n ta gen yon nòt ki pli ba ke mi, pa egzanp, mi se sa, si n ta gen yon nòt ki pli ba ke mi, k ap vin re, Ok. Mentnan si n genyen yon nòt ki ankò pli ba ke re, nou p ap gen chwa, n ap mete yon ti liy kòmsa ke nou rele liy siplemantè oubyen liy adisyonèl, epi la n ap vin genyen do. Donk sa vle di nou tou konprann kisa sa vle di liy adisyonèl. Lefèt ke pòte a gen sèlman 5 liy e 4 entèliy, donk li pa ka pran tout nòt yo, si ko gon nòt ki pli wo ke nòt sa a, ke senkyèm liy lan, ou oblije ekri l konsa, l ap vin sòl. Si ko gon nòt ankò pli wo ke la nòt sòl, ou pral oblije mete yon liy siplemantè, epi la n ap vin genyen la. Donk, si nou ta vle fè yon revizyon, si nou ta vle fè yon revizyon, nou gen 7 nòt an mizik, 7 nòt pou pwodui lè son. Nou gen do, re, mi, fa, sòl, la, si. Epi nou mete do antre parantèz. Se menm do nou te jwenn pli ba ke nou vin jwenn pli wo, oudimwens yon oktav pli wo. Donk, lè nou fini, nou te pale de figure de note osi ki se la ronde, la blanche, la noire, la noire, la croche, la double croche, gen doub kwòch li menm, la triple croche, epi la quadruple croche. Ok. Sa yo, figure de note yo, se pou make la durée des sons. E nou te di w, lè nou fin genyen tout staff sa, nòt, figure de note, n ap bezwen pou nou ekri mizik, pou nou plase nòt la, nòt yo, yon ansanm de liy ki rele pòte. Donk, se yon ansanm de 5 liy, 1, 2, 3, 4, 5, e de 4 entèliy, 1, 2, 3, 4, kote ke nou pral plase nòt yo, swa sou yon liy, pa egzanp, oubyen swa a lenteryè de 2 liy, oubyen nan yon entèliy. Ok, dezole. Mentenan, mentnan pou nou kapab idantifye non liy yo e non entèliy yo, n ap bezwen sa nou rele yon kle. Sètadi, an mizik gen plizyè kle, gen kle de fa, kle de do ou kle d'ut, epi kle de sòl. Nou menm, jodi a, nou pral itilize sèlman la clé de sol. Vwala. Sa, nou rele l clé de sol. Donk, clé de sol la, kòman ou plase l sou pòtre a, ou plase l kòmsa. E lè w fin plase clé de sol la sou pòtre a, si w ap swiv byen, w ap wè ke dezyèm liy lan twouve l anndan vant clé de sol la. Donk, vwala poukwa ke nou pral rele dezyèm liy la sol, akoz de clé de sol la. Akoz ke li à l'intérieur de la clé de sol, n ap rele l sol. Dezyèm liy la. Donk, lè nou gen sol, apre sol, si w ap swiv, apre sol, nou gen la. Donk, n ap di entèliy lan la. Apre, liy lan si, nou vin jwenn do, nou vin jwenn re, n ap jwenn mi, apre n ap jwenn fa. Mentnan, si n ap desann, avan sol, nou te gen fa, n ap jwenn isi se fa. Avan fa, nou te gen mi, n ap jwenn sa se fa, mi. Mentnan, piske si w gade byen, ou wè pòtre an, li pa gen ase despas oubyen de liy e dentèliy pou w ekri tout nòt ou ta vle. Kounye a, si w ta gen yon nòt ki pli ba ke nòt mi, pa egzanp, k ap vin la, donk w ap mete l, anfèt, lè m di la, isi, l ap vin re. Donk, men apre re, si w gen yon nòt ki ankò pli ba, ki do, w ap oblije mete yon liy ke nou rele liy siplemantè, donk l ap do. O menm tit ke pli wo, si nou genyen liy sa ki se fa, pa egzanp, si nou gen yon nòt ki pli wo ki plase la, l ap vin sòl. Paske pa bliye apre fa, ou jwenn sòl. Donk sa, l ap sòl. Si apre sòl sa, nou gen yon nòt ki pi wo, apre sòl, nou gen la. Donk, n ap oblije mete yon ti liy siplemantè pou nou plase nòt sa. Donk, nòt sa se la. Donk, sa vle di, ou wè, se pa si difisil ke sa. M panse ke ou gen dwa pa byen asimile sa nou fèk ba ou la. Si w vle, n ap pral ekri adrès elektwonik nou. Ou ka toujou ekri nou, poze kesyon, oubyen ou ka toujou poze kesyon nan kòmantè. Donk, mwen swete ke nou te itil ou, mwen swete ke ti moman sa ou aprann yon bagay. Donk, se te sèvitè ou, Marcelin, Marcel Pierre. Nou swete ke yon lòt fwa ankò, n ap di w babay. Se pa dènyè fwa, n ap toujou fè yon jan pou nou voye kèlke videyo. Se yon chanèl k ap motive ou, k ap pral pale de tout sijè e sitou la mizik. N ap genyen yon playlist, sètadi yon list de lekti spesyalman pou la mizik, spesyalman an kreyòl, gen yon k ap an fransè, yon lòt playlist konsènan la mizik an fransè. Petèt nou ka gen youn an espanyòl tou. Donk sa vle di, depi w vle, w ap pral vin vizite chanèl lan, w ap gen anpil bagay ke w ap, n ap pataje avè w. M pa vle di w ap aprann, paske petèt ou ka konnen yo pi byen pase m menm. Men mwen n ap pataje yo. Donk keswa la mizik e des sujets de motivation. Se te sèvitè w, Marcelin Marcel Pierre. N ap swete ou pase yon bòn joune oubyen yon bòn nwi, sa depan de lè w ap tande nou an. Sitou, pataje videyo sa a oubyen like, fè kòmantè, fè nou konnen sa ou panse. Donk, kòm sa, w ap ede nou grandi, w ap ede nou avanse e n ap konsèy ou, kòmantè ou ap byenveni. Bye bye, à la prochaine. Mwen kontan ke menm lè w pa jwe yon enstriman, li posib pou aprann yon mizik. E menm si w se yon mizisyen ki konn jwe mizik deja, men ki pa janm konn li yon patisyon, videyo sa se pou ou. Donk, nan 5 minit, mwen pral montre w kòman pou w li mizik e w pral rann ou kont ke se pa te si difisil ke sa.